Nan tout pakou Jezi t ap fè ansanm avèk disip yo, gen de fwa li konn pale, disip yo pa menm konprann. Yo konn ap poze l kesyon, kisa w vle di? Paske Jezi Kri te konn toujou pale an parabòl. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Mwen ki fè jwenn nou, abòne sou chanèl sa, klike sou ti bèl notifikasyon an, a chak moman ke nou fè yon nouvo live pou ka resevwa l. Ou menm ki fè sa deja, nou konsidere w e plis ke dyaman. Èske w prè pou n al fè padkas sa? Si w prè, ann ale, nou pa pran brek. Anndan ba yo, ebyen, Bedjine Kadilak pral leve tèt ba yo pou dizan. E wi, pou dizan, pandan ba yo ap fete toutan ke l t ap fete yo, ebyen, Bedjine Kadilak, yo pral leve tèt ba yo. Pa bliye anndan padkas sa, rete jiska finisman, paske nou se gade l, tande l, wè l, pote l ba ou yon lòt fason. Ti jèn yo te byen abiye e ti jèn yo te byen depoze anndan ba yo. An nou di, si nou ta prale o nivo de ni melomàn mizik oubyen moun ki renmen mizik, nou ta di tout moun yo ki pase anndan ba yo a, yo tout ta byen depoze. Men, antre Bedjine ansanm avèk Kadilak anndan ba yo, ebyen vin montre ba yo vin pran yon lòt stansyon. Nou pa wè oken atis ki gentan patisipe nan ba yo jodi an la k mete entènèt lan an boulvès, jan Bedjine Kadilak yo mete l an boulvès. Si w ta renmen wè kòman ebyen entènèt lan boulvès, se ta vire sou Instagram, sa nou rele IG an, pou ta wè ebyen kòman post ap fèt. Se ta vire anndan TikTok pou ta wè kòman TikTok li menm li an boulvès. Se ta antre anndan Facebook pou ta wè kote Facebook ebyen l ap vire tankou son tou bouyon. Pa bliye nou se Sak Talk Show, se al chèche l, pote l ba ou. Nou gen anpil zanmi ki gentan rele nou la, nou gen masè Betty ki gentan rele nou, ki ap di, ki di nou pou nou salye Queen nan pou li, pou nou salye Bedjine pou li. Ebyen se yon fanatik malad, se yon fanatik serye, li nan tout live, ebyen tout fanatik Bedjine, ebyen ki ap fè. E se jodi a nan phone call sa ke m pral tande, li di m li konn tande m sou TikTok, anba ni live bèl atis, ni anndan live Queen nan, ke l konn tande m anba l. Men nou pa t janm konnen. Se sa k fè jodi a la, lè w ap mache, se konnen ki kote ke w ap met pye w. E lè nou pran, ou pran Mazora, ou pran Mastenay, ou pran Gogo, ou pran tout lòt ankò. Sa vle di fanatik yo, yo konnen nou byen. Lè w pran Valè Enfo, ebyen fanatik yo, yo konnen nou byen. Lè nou rive yon kote, konn kijan n ap pale, konn kijan nou ap mete pye nou. Paske fanatik yo, yo tout kote, y ap tande nou, y ap gade nou, yo tout kote nèt. Ebyen, se yon fanatik malad ki gen 60 an, e nou di nan mwa jen an la, li sot fete fèt li, n ap di l happy birthday, paske li fete le 24, mwen menm, m fete le 23. Ebyen, m di l happy birthday paske mwa jen an poko fini. M di l happy birthday, e se yon fanatik malad Sak Talk Show, se yon fanatik crazy de Bedjine. Li si tèlman crazy, li al nan bal Bedjine Kadilak, m pa konn si se nan M2, ebyen, li pral fè foto ansanm avèk Kadilak, l al anndan yon konpayi, li fè ankadre foto a, li mete l nan tèt kabann li. Ebyen, si l te gon mari ki konn ap bat moun, ebyen, mari an ta di l konsa ke, m pa wè foto m nan tèt kabann ou, kòman m fè wè foto Kadilak nan tèt kabann ou? Ebyen, fanatik lan pral fè foto a, li pral bay agrandi foto a, ankadre an foto a, li mete l nan tèt kabann li. Men kòman, ebyen, fanatik Bedjine Kadilak yo, ebyen, yo ye jodi an la. Men kòman yo ye, gen de fwa poze tèt ou kesyon, kisa k pèmèt yo nan nivo sa? Men se, ebyen, se enèji k ap degaje a. Enèji k ap degaje a, li rele imilite. Se sa ke li ye, se enèji sa, ebyen, ki ap degaje bò kote Bedjine Kadilak, ebyen, pral pèmèt ke, ebyen, fanatik tout moun pral damou de yo, ebyen, lè tout moun damou de yo, ebyen, se sa ke nou menm anndan Sak Talk Show, nou konn ap di w sa k rele fanatik malad lan, ou ka parèt lakay li, si atis lan, li gon koulè ke l prefere, si se jòn, si se ble, w ap jwenn anndan chanm ni, li pentire l tou de ble, e anndan chanm ni tou, tout kote w vire w ap jwenn foto atis lan, ebyen, sa fèt deja avèk ni Beyoncé, ni Michael Jackson, ni yon pakèt bann lòt ankò, ebyen, menm anndan baskètbòl tou, w ap jwenn gen fanatik ki fanatik LeBron James, w ap jwenn anndan kay yo, sa k rele foto LeBron James nan, ebyen, li tout kote nèt, gen konn menm pran fè drapo, mete devan pòt yo, ansanm avèk, paske nou di w, sa k rele fanatik lan, se yon bagay, lè se fanatik malad lan, li san konparezon. Gen moun k ap poze kesyon, poukisa moun sa fanatik? Ou pa ka defini l vre, paske se yon fanatik malad. Jodi a la, n ap gade, n ap wè, epi Bedjine gen de fanatik ki malad pou li. Bedjine Kadilak, yo gen de fanatik ki malad, yo gen de fanatik, ebyen, ki prè a tou, yo gen de fanatik, ebyen, ki prè, li mèt, yo ta gon sèl rad pou y al nan Bedjine Kadilak, pou yo ta vann li pou yo gen kòb pou y ale, y ap vann rad lan pou yo ale, pou y al gade Bedjine Kadilak. Ebyen, anndan ba yo, ebyen, yè ke nou te fè yon padkas, ebyen, n ap antre padkas lan. N ap antre padkas lan, n ap antre l. Nou pa t konnen, paske pa gon fanatik duo a vre ki te konnen, èske Bedjine ansanm avèk Kadilak ap nan ba yo. Ebyen, nou menm anndan Sak Talk Show, nou pa t konnen èske Bedjine ap nan ba yo. Se sa k fè nou te fè yon padkas, ebyen, nou te di konsa ke, ebyen, ba yo, poukisa Bedjine ak Kadilak pa janm ka nan ba yo, èske se yon ti klan ke l te ye? Ebyen, genlè, nou, paske nou pa t konnen, si nou te konnen, nou pa t ap janm fè yon padkas konsa, pandan Queen nan, ebyen, li pral debake, li pral debake nan ba yo. Li pral debake nan ba yo. An nou di debake nan ba yo, depi nan soti Bedjine pou moute machin, pou antre anndan machin, pou ale, sa fè m ap di konsa ke jodi a la, m ap poze Kadilak kesyon sa. Li enpòtan, li enpòtan pou m poze Kadilak kesyon sa. Paske m ap gade jan Kadilak pran men Bedjine pou l deplase, pou l al antre anndan machin nan. Se, Kadilak, Kadilak, fè m konnen, fè m konnen, fè Sak Talk Show konnen. Ebyen, Kadilak pran men Queen nan pou l, tankou son, l ap pwoteje, kòman moun yo konn di sa? Moun yo konn di, l ap pwoteje yon ze pou l pa kase, pou l pa kraze, l ap pwoteje yon pòslèn pou l pa tonbe, pou l kraze. Ebyen, li pwoteje Queen nan pou pran l, pou lage l anndan machin nan, pou yo al nan pwogram nan. Pou yo al nan pwogram nan. Li pa di l konsa ke mache devan. Li pa di mache devan. Oubyen, li di, fè sa w konnen. Antre nan machin nan. Li pa fè sa. Wè, li kenbe men l. Bedjine ta pral mache pou ale, wi. Li pran men Bedjine, li kenbe men Bedjine pou yo antre anndan machin nan. Li kanpe, l ap gade Bedjine ki ap antre, epi apre sa li menm pou li antre. Sa se yon bèl bagay, yon bèl bagay. Tande byen, anndan ba yo, te gen anpil benn ki te la. M t ap gade Rutshelle ki te la, Anie Alerte te la. E jodi a m al soti sou yon kòmantè yon fanatik Anie Alerte ki fè konnen ke, ebyen, nou menm, Sak Talk Show, nou se tankou Lewa. Non, nou pa tankou Lewa. Nou pa tankou Lewa. Lewa, li menm, se yon medya tèt chaje. Nou menm se yon padkas, e padkas nou yo, nou pa ni rayi Anie Alerte, ni rayi Rutshelle. Nou pa fè sa nou menm. Nou pa ni rayi ni Anie Alerte, ni Rutshelle. Pou dabò nou di w sa. Nou te fanatik malad Anie Alerte. Depi sou mizik mal lan, Anie Alerte pral fè tout moun in love li. Tout Ayisyen nèt pral renmen Anie Alerte atravè de mizik mal lan. Paske gen de fwa, nou toujou ale otou de Konpasyon, ke nou konn pale sa souvan anndan padkas nou yo. Konpasyon, kèk fwa, ebyen, gen moun ki konn maltrete Konpasyon. Gen moun ki konn pran Konpasyon pou yo pase Konpasyon anba pye. Lè tèl moun pral wè men ki sa k rive, nou menm nou pa t ale o nivo de ni Konpasyon ni men ki sa k te rive Anie Alerte non. Nou menm nou ta ale o nivo de mizik lan, o nivo de sitwayèn k ap degaje anndan mizik mal lan. Se konsa nou menm nou te ale anndan Sak Talk Show, se konsa ke nou te ale. Nou ta ale otou de mizik, nou ta ale alèd de mizik. Kisa ke atis lan, ebyen li menm l ap degaje, ke nou menm anndan Sak Talk Show, nou te mete mizik mal lan o nivo de yon Broadway mizik, yon theater mizik, tout sa. Paske pou sa k ap degaje anndan mizik mal lan, ebyen nou menm, ebyen, ki wè, ki konnen mizik, ki tande mizik, e ki pran tout tan nou, n ap rikòde atis, met atis deyò, ebyen nou konnen ki mizè atis lan pase, e lè Anie Alerte te vin soti bout mizik sa, nou di se pa ti kras mizik li ye, se yon mizik k ap rete de jenerasyon an jenerasyon anndan endistri sa k rele tchèmay lan. An nou pa bay tèt nou manti. An nou pa bay tèt nou manti, mizik mal Anie Alerte lan, se youn nan mizik, si ta gon on plak dò ke y ap fè anndan endistri sa k rele etchèmay lan, si yo pral chwazi mizik otou de tout atis ki genyen anndan endistri an la, ebyen se youn nan mizik ki ka fè pati de plak lò sa, si yo ta di y ap konpile de tout grenn atis ki anndan endistri an. Sa vle di, la nou menm anndan Sak Talk Show, n ap tou fè fanatik Zile yo, fanatik Anie Alerte yo konnen, nou menm nou pa la pou nou ni krache dife sou travay ke Anie Alerte li fè, sou sa ke l fè. Nou senpleman, gen de fwa, nou pa renmen konpòtman atis lan. Nou pa renmen konpòtman atis lan. Pou dabò, nou se melomàn mizik ke nou ye. Nou se melomàn mizik. E nou toujou ap pale de sa, nou di w konsa ke se nèg mikwo yo ki vin lage HMI nan nivo sa ke l ye an la, kote jodi an la, pa gen moun ki fanatik endistri an, ebyen tout moun nèt se fanatik djaz ke yo ye. Se pa nou menm ki fè l anndan Sak Talk Show. Se pa nou menm ki ap pwomovwa l anndan Sak Talk Show. Non, nou pa fè sa anndan podcast nou yo. Nou pa fè sa anndan podcast nou yo. Men anndan ba yo, n ap gade ane alèt de, nou pa konnen, lè n ap gade moun ki vin nan ba yo yo, nou wè se pa yon bagay ke yo fè nan lari. Se pa yon festival ke l ye. Gen fason pou w abiye pou w vin ladan l. M pa konnen èske se, m ap gade moun ki mèt li an, ki ap fè l lan, nou wè l abiye clean pou l vin ladan l. Ebyen tout moun nèt k ap vin ladan l ta dwe abiye clean. Lè w ap gade Michael Brun, ebyen ki abiye byen, byen bèl pou l vin ladan l. Ebyen tout atis tou k ap vini, ebyen ta sipoze abiye an teni de vil, ebyen pou vin nan pwogram sa ki rele Bayo an. Ebyen nou te wè Anie Alerte ansanm avèk yon ti bout pantalon, ansanm avèk Ti Michel, yon ti bout pantalon, ebyen sou yo, ebyen anndan Bayo. Si nou wè l, nou dwe pale l. Pa vle di si nou pale l, se renmen ke nou pa renmen atis ou an, se mal ke n ap pale atis ou an. Nou ap pale de yon pwogram, yon pwogram k ap fèt anndan prèske yon hall, yon kote, prèske yon arena, ke se tout moun nèt vini, se te yon bagay klasik ke l ye, ni anlè, ni anba, ebyen lè sa, ou gon fason pou konpòte w. Lè w pral nan festival bò lanmè, se festival bò lanmè, lè w pral nan yon pwogram ki espesyal, sos pwogram ki espesyal, ou dwe konpòte w pou w al ladan l. Bedjine pa t gade o nivo de ni jan, ebyen, kòd peyi, kòd pou moun abiye an, ebyen li menm, li pa t vyole ni kòd lan, ebyen li abiye, ann di, ton sou ton, ansanm avèk Kadilak, kote Kadilak li menm li mete chemiz ki prèske atiran mov lan, ebyen yon pantalon blan, Bedjine li menm, li mete yon jip ki prèske atire, ann di prèske, èske se yon panta jip, menm jan avèk koulè, ebyen, chemiz ki sou Kadilak lan, e li mete, ebyen, kòman bagay sa rele, sa li te mete anlè l lan, ti mayo an, ebyen, li mete l, nou, m rele l mayo, but ou menm ou gon lòt non pou li, m pa, ou konnen, m pa fi, m pa konnen, m pa konnen ki jan l rele, men ou menm, ou konnen, lage l anba podcast la pou nou, paske ou konnen. Ebyen, Bedjine li menm, l abiye, ann di ton sou ton, ansanm avèk Kadilak. Depi lè Michael Brun al pran Bedjine pou antre, ebyen piblik lan, ebyen te kòmanse rele anmwe. Lè Bedjine pral chante de chak grenn mizik, ebyen ou wè piblik lan, yo la ansanm avè yo, ebyen piblik lan, ebyen y ap chante ansanm avèk Bedjine Kadilak jiska finisman. Leve sa k pral fè nou etone, se telefòn nou ki pa ka rete sonnen jodi an la, kote tout fanatik nèt ap rele nou, èske nou pa wè mèvèy lan, èske nou pa wè l? E tou, kote n ap resevwa anpil notifikasyon de Facebook, de Instagram, de TikTok, de Twitter X e lòt ankò. Epi se videyo k ap lage, ti bout koupe lage k ap fèt otou de Bedjine. Si nou ta di konsa ke nan tout medam yo la k patisipe anndan ba yo an o nivo de koupe lage, n ap di nou jwenn Bedjine gen plis koupe lage. Anndan la, si o nivo de views, a chak ti grenn view sa Bedjine lage sou Instagram nan la, ebyen w ap gade anpil reposting, anpil share anndan l. E ou jwenn anpil lòt blogè tou, ebyen k ap pran, k ap poste, k ap lage. Bedjine lage foto, ebyen se menm bagay lan, ou jwenn anpil moun k ap kòmante, k ap riposte, k ap like anndan, men ou pa jwenn ni nan lòt yo la. N ap pale la de jan nou te wè Anie Alerte te mete ti bout pantalon e Rutshelle avèk yon ti bout pantalon. Rutshelle li menm ki ap, ki, m pa di li t abiye, li t abiye lèd, li te byen abiye, men senpleman ti bout pantalon sa, lè w ap gade Rutshelle bezwen pou yo fon yon je sou li, paske n ap gade ti pil bounda Rutshelle nan ti pantalon an, epi Rutshelle nan dayèt, nou pa di se dayèt, nou di Rutshelle chèch. Rutshelle chèch, ebyen fò, ebyen yo fon voye je sou atis lan. Pandan sa n ap pale la, e nou menm, anndan Sak Talk Show, atis lan bezwen pou yo fon yon voye je sou li, paske e ti jan n ap gade kanpe Rutshelle nan ti bout pantalon an, sa se yon ti bout pantalon, yon granmoun ki gen 70 an, ou di konsa ke m bezwen w pran lari, m pral nan yon restoran ansanm avè w, ou di konsa ke bon, 70, 71 yo, ban m mete yon ti pantalon ireskonsab sou li, ebyen mwen menm se konsa ke m te wè Rutshelle anndan mayo avèk ti bout avèk ti pantalon an la. Gade ti bout, gade, gade, menm jan Carole konn di, w ap gade ti bouda Rutshelle, w ap gade ti bouda Rutshelle nan pantalon an, ebyen tout sa yo mezanmi, an nou di jodi a la, e Bedjine fè yon ti bout entèvyou tou ansanm avèk Max Report ki te, nou pa konnen si se jounalis espesyal pou sware an, epi ki t ap fè entèvyou avèk anpil lòt atis. Epi Max Report pral fè Atis lan konnen ke li wè anpil, anpil bon travay ki fèt, anpil gwo travay ki fèt atravè de Bedjine Kadilak. An nou di, e Max Ripot pa t ka menm gade Bedjine. Li pa t ka menm gade Bedjine non. Lè l kanpe devan w vre brother, ou pa ka gade l. Li twò bèl. Ou pa ka gade l. Li twò bèl. Hein? Li twò bèl. Ou pa ka gade l. M ap gade Max Ripot, se dan Max Ripot senpleman l ap griye. Li tounen Jojo pedan. Li tounen, m ap di Max Ripot, entèvyou w ap fè kanpe djanm pou fè yon entèvyou. Nou pa bezwen twòp ri nan entèvyou. Nou pa bezwen sa. Nou pa bezwen twòp ri. Nou pa bezwen twòp griyen dan inside the interview lè w ap fè l. Se kanpe djanm pou fè entèvyou an. Pa al gade otou de ni bote, kòman moun nan li bèl anpil pou fè entèvyou an, men se fè entèvyou ke w ap fè an. Pa gen ri, pa gen kè sote. Sa vle di, Bedjine kanpe devan Max Ripot, m ap gade Max Ripot. Max Ripot prèske pou tranble. Wi, li prèske pou tranble. Se sa m ap di w, kalite atis lan, kalite atis lan. Ebyen, lè nenpòt jounalis ki kanpe devan l, ou sipoze enpresyone. Ou sipoze enpresyone. Lè w ap gade Max Ripot, Max Ripot prèske pa ka kondi otou de entèvyou ke l vle fè a. Li pa ka kondi l. Fi a byen kanpe vre. Fi a byen kanpe. Fi a byen kanpe. Li byen kanpe. Li s on full package. Kot sa nou pa ka di an? Li s on full package. Li s on full package. Nenpòt kote ke l parèt. Nenpòt kote ke l parèt. Li fè yon ti kout entèvyou ansanm avèk Max Ripot. Max Ripot pral poze l kesyon tou otou de ekip nasyonal lan, paske li konnen l s on fanatik, tout sa. Nou pa t bezwen pou repete anndan kout entèvyou sa, paske se nan yon bagay mizik ke l vini. Si se nan match foutbòl la ke w te jwenn li, ou te ka poze l kesyon de ekip, de lòt ankò. Men pito, ebyen, Max Ripot ta poze l kesyon otou de pwojè ke li gen pou l sòti. Nou te wè erè sa fèt bò kote Guy Wewe, lè Guy Wewe te parèt nan festival New York, li t al poze Michel Martelly kesyon otou de lajan Petro Caribe, li t al poze l kesyon. Tout sa yo pa merite otou de yon kote ki gen yon pèfòmans, se de mizik ke l ye, ou pral poze kesyon otou de mizik, ou pa bezwen pral antre lòt bagay anndan l. Se la ke nou di, anpil nèg ou tande ki yo di yo se jounalis ayisyen yo la, ebyen, anpil nan yo ki ap pran pòz ke yo pi gwo, ke yo pi bon yo, ebyen, lè w ap gade yo, lè w ap tande yo, ebyen, ou wè, ebyen, s on bann bòlòlò ke yo ye. La nou menm, nou konnen Max Ripot, misye bon, men la, n ap rale zòrèy Max Ripot, si w ka tag li anba podcast la, tag li, ebyen, la, nou santi Max Ripot li fè yon gwo fight pandan ke l pral poze Bedjine kesyon otou de ekip Ayiti an, ke nou menm, li pa t dwe menm abòde sa, paske anndan ba yo, li pa t otou de ekip Ayiti, se pa anndan stadium nan ke w te jwenn Bedjine, si w te jwenn li anndan stadium nan, lè sa ou te ka poze l kesyon otou de ekip peyi Dayiti an, men ou te kapab poze l kesyon otou de pwojè ke li gen pou l sòti, e nouvo single ki se Foli Renmen ke l genyen nan lari k ap bat moun nan jiska mentnan, ebyen, li te ka poze kesyon otou de sa yo, men se pa t al poze l kesyon otou de ekip peyi Dayiti an. Se sa, la nou menm anndan Sak Talk Show, e anndan ti kout pale ke Max Ripot t ap fè an, ebyen nou di w Max Ripot li fè on gwo erè, paske anndan kominote an, avèk lisans tout voum se do a, gen anpil nèg yo pa konnen si gen anpil pwofesyonèl k ap tande yo, epi k ap gade yo. Lè w pral fè tèl bagay, pa panse se ou menm senpleman. O nivo de fanbase lan, ou fin satire ansanm avèk diplòm tout voum se do a, senpleman k pral tande w, gen lòt moun k ap tande w. Sa vle di sa w pral fè an, konnen kòman w ap fè l, kòman ke w pral prezante l, paske li enpòtan anpil, epi pou konnen, epi kòman ke w pral fè. Wi, se sa. E anndan la, e pou jan nou wè entènèt lan, li an boulvès. Li an boulvès, paske nou di tout koupe. Pou Bedjine Kadilak fè on ti sòti anndan ba yo, pou gen tout koupe sa yo, m pa bezwen di w si Bedjine Kadilak te nan Konpa Festival, ebyen entènèt lan, li t ap krake. Anndan ba yo, ebyen pou gen tout koupe lage sa yo. Koupe lage, se pa senpleman koupe lage o nivo de Bedjine k ap chante, menm foto ke Bedjine lage, ebyen, tout foto tout kote, menm Theriel Thelus ap pran foto, Theriel Thelus ap pran videyo, Theriel Thelus ap fè post, tout moun nèt ap fè post otou de Bedjine ki fon parèt anndan ba yo. Men kòman Bedjine vin leve tèt ba yo. Pandan 10 an ke ba yo ap fete an, se premye fwa ebyen sa pral fèt ke ba yo, ou pral jwenn yon atis soti anndan ba yo, ebyen pral genyen tout koupe lage sa yo, ni foto, ni videyo ke l sot jwe anndan ba yo. Sa vle di ba yo, mèt di Bedjine Kadilak mèsi paske yo sove dizan ba yo a. Yo sove dizan ba yo a. Yo sove dizan ba yo an, li sove atravè de Bedjine Kadilak. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Moun ki fèk jwenn nou, abòne sou chanèl sa, klike sou ti bèl notifikasyon an. A chak moman ke nou voye yon nouvo live, pou ka resevwa l. Ou menm k ap swiv nou sou TikTok, e se sou Sak Talk Show. E ou menm ki vle swiv nou sou Facebook, se Sak Talk Show Live sou Facebook e sou TikTok, Mighty Promo. E si w ta bezwen nou tou sou Twitter X, Mighty Promo, w ap jwenn nou la. Al abòne ansanm avè nou, paske nou menm, nou vin fè l yon lòt jan. Mèsi a tout zanmi ki t ap swiv nou. Babay.